sou chanèl DBF Android la. Jodi a nou vin pote yon nouvo videyo pou ou kote ou kapab mete yon minyati sou yon videyo. Lè m pale nou de minyati la, se kote lè w wè moun nan poste yon videyo, ou wè gen yon foto ki sou videyo a. Ok? E m panse ke ou menm k ap fèk pase sou chanèl la, pa bliye abòne avèk chanèl la, kite yon kòmantè epi like. M panse se sèl fason ou kapab ede nou. Bon, pa bliye w ap bezwen yon telechaje yon YouTube Studio. E se menm tan tou, pandan w ap met videyo a an liy, pandan w fèk ap met videyo a sou chanèl la, ou ka tou mete l ladan l tou. M panse ke videyo sa a, m ka pote l pou nou tou. Pandan w ap met, m panse ke m ap pote l pou nou nan jou yo. E m panse ke ou menm ou te ka konnen l deja, men pa bliye gen yon lòt ki pa t konnen l deja. Ok, pataje l avè l. Epi jis n ap antre nan videyo a san pèdi tan, pa bliye w ap bezwen yon YouTube Studio. La, mwen menm san pèdi tan, m klike sou li, m antre nan YouTube Studio a. Ok. La, m ale nan 3 ti ba sa la. M klike sou videyo. Ok. La, tout videyo m yo la, yo prezante m la. Sou videyo sa, ok. M te vle mete yon minyati sou videyo sa. Sou videyo sa, m te vle mete yon minyati. Ok. Sou videyo sa, ok. M antre la. La, m klike la, ok. San pèdi tan, m prale nan ti kreyon an. M tounen nan ti kreyon sa ankò. Ok. La, kote wè l di miniature personnalisée. M klike sou li. Ok, la. M chwazi, la m pral chèche ki videyo, ki foto m ap mete sou li. Ok, mwen m pral chèche, ok, m chwazi mete foto sa. Ok, la, m chwazi mete l. La, li di m seleksyone. Ok, la, li di m anrejistre. Si m vle tou, m ka chanje tout, m ka fè modifikasyon nan tout sa ou nèt ki anba la. Ok, la, m anrejistre. La, san pèdi tan, minyati la gentan sou videyo a. Ok? M panse ke mèsi avèk ou menm ki pral kòmante, ki pral pataje videyo sa. E mèsi avèk ou menm ki pral ede m fè videyo sa rive jwenn lòt moun yo. Se te yon reyèl plezi.